Matlòt, dernier film de Koudel Latus, aka Bibi Love. Aprè tout efò ke m fè, lè w montre m chagren ke w gen Matlòt, yon mo kouran. Se reyalite, gason k ap gen plizyè fanm. Mwen fè posiblite jodi a pou sè w rantre. Darling pa montre m yon siy de rekonesans. Matlòt. Nimewo 2. Kay sèvant Bondye. Kòmsi Darline, lè w t ap antre, Billy pa t janm fè w konnen ni li ni madanm ni se Letènèl l ap sèvi? W ap sèvi Letènèl, m ap jere, m ap jere Ginen m, se Ginen m konnen mari. Kèt. E kote w jwenn tout sa yo la a Darline? Ou mache tou pare? Mari e granmoun mwen ye wi mari, m di w sa deja. M sot Ayiti tou granmoun. Poukisa w pran m la? Darline cheri. Pa kouri, kisa w ap fè la? Ou pran m, ou fè m vin isi, ou mete m nan yon kaj chak swa w ap dòmi dèyè do madanm ou. Kisa w panse m ye la? Darline, nou pa t pale? Èske nou pa t pale? Kòm s on ti sina ou panse m ye? E dlo m konn ba li, vin bay dlo non Billy, vin ba dlo. Kisa w ap pale la? An w fèk bay nasty, ki tenten w ap pale bay dlo, dlo? Lè yon nèg gen plizyè fanm, sa k ka pase, sa k ka rive? Pou n di yon dènye adye avèk frè nou Billy e sè nou Darline. Matlòt nimewo 2, bientôt à l'affiche. Le tout dernier film de Koudel.